Oditè, oditris Radio Télé C Plus ki gen chans branche n nan kat kwen mond lan, se toujou yon plezi pou nou la pou nou enfòme w. Non pa m, se Dalès Selexan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Ta sanble diskou yo chanje nan kan KPT a. Leslie Voltaire, youn nan manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, fè konnen KPT a p ap fè yon pa kita, yon pa nago nan dat 7 fevriye 2026 k ap vini la a. Deklarasyon sa a vini kèk jou aprè li te anonse piblikman kèk manm nan konsèy yo ap kite fonksyon nan dat sa a. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, mouche Voltaire ta eksplike ke kontèks aktyèl la pa pèmèt pou gen chanjman ki fèt bridsoukou nan tèt Leta a, sitou akòz sitiyasyon sekirite ak politik peyi a nan yon rankont ak kèk aktè politik. Leslie Voltaire ki ta menm pwopoze pou diminye nan kèk manm KPT a, ki kounye a gen ladan l 9 konseye, yo ta menm vle redui l an 5 oubyen 3 manm. Selon rapò Rezo Nasyonal pou Defann Dwa Moun, RNDDH, KPT a ta koute trezò piblik anviwon 93 milyon goud chak mwa, sa ki reprezante prèske yon milya goud pa ane. Rapò a ale pi lwen pou l fè konnen chak konseye ta benefisye plizyè avantaj, tankou chak mwa, pami yo 225 mil goud kòm salè, 75 mil goud pou fonksyònman, 500 mil goud pou telefòn, 300 mil goud pou gaz, 450 mil goud kòm fon entèlijans, 250 mil goud pou kat debi, 500 mil goud pou konjwen, 75 mil goud pou manje nan rezidans prive, 925 mil goud pou manje, san konte lòt depans tankou 400 mil goud pou yon dezyèm rezidans ak jiska 10 mil goud klase. Pou kounya, pa gen okenn deklarasyon ofisyèl sou mekanis ki prevwa pou asire kontinite pouvwa a aprè 7 fevriye 2026, ni sou kijan dispozisyon akò tranzisyon an pral respekte. Epi Polis Nasyonal Dayiti a mennen yon operasyon nan zòn Tokyo Dèlma 2 nan fyèf gang Chalè, jounen lendi ki te 19 janvye 2026 la. Nan operasyon sila a, chèf lòd yo sezi dwòn, yo sezi tou 8 pistolè, 18 fizi kalib 12, 8 zam AR 15, yon fizi kalib 22 ansanm ak yon gwo kantite bal 5,56, 7,62, 12,38 ak 9 milimèt. Anplis de sa, polis la rekipere vès pwoteksyon, bal, gaz lakrimojèn. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, ta gen anviwon 6 bandi ki ta fè vòl pou peyi san chapo nan echanj kout zam ak fòs de lòd yo. Epi nan peyi vwazen an, fòk nou pridan. 19 jou sèlman depi ane a kòmanse, deja gen 150 vòl chak 24 èdtan. Minis Enteryè ak Lapolis, Farid Raffoul, bay enfòmasyon sa a nan jounen lendi a. Li fè konnen yo deja rapòte 2857 vòl nan tout peyi a depi nan kòmansman ane sa a. Epi nan peyi lòt bò dlo, se toujou Tonton Trump k ap frape. Li fòse 7 peyi nan caricom nan, tankou Giyana, Dominik, Sent Lisi, Antigwa ak Babuda, epi Beliz, Barbad, aksepte resevwa demandè azil Etazini depòte ki pa ka retounen lakay yo, anba menas sanksyon tankou restriksyon viza ak pwoblèm bankè entènasyonal. Premye Minis Kitts ak Nevis fè konnen se chwa difisil ant siviv ekonomi ak presyon politik, menm si peyi yo poze kondisyon klè, tankou kazye jidisyè pwòp ak tout depans Etazini pran an chaj yo. Toujou nan peyi Etazini, de jou an jou bagay la pi difisil pou moun ki pa gen papye yo. Chanm depite nan Florida a vote yon nouvo lwa pou anpeche tout moun ki pa gen papye jwenn travay. HB 197 la fè egzijans sa a pou yo pratike E-Verify, yon lwa ki deja pase ak 80 pou epi 30 kont. Epi. nan mond foutbòl la gen gwo jalouzi pou kalifikasyon Ayiti nan Mondyal 2026 la. Se le ka pou antrenè Kosta Rika a ki fache kou kong pou kalifikasyon Ayiti a. Li di Konkakaf bay gwo dezòd paske li favorize Ayiti epi li mande poukisa Ondiras ak Kosta Rika oblije tonbe nan menm gwoup. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan. Yon moun tankou Cynthia Louis Senexan epi Bishop Maxo Joseph. Bòn fèt Cynthia Louis Senexan, bòn fèt Bishop Maxo Joseph. Bòn fèt a tout moun k ap fete pandan mwa janvye 2026 la. Epi jounal sa te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Reyadis, Focus, Destiny, Victoria Soul Agencia, Sasou Hair Beauty Salon, Fondation Zile, Jèn Konsyan, epi Maison Créole. Si w ta renmen antre tèt ou nan lis moun k ap sipòte jounal sa, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Selexan si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.